E sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap peye. Pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. M pa konn sa pou m ta bay, pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen, m anvi konnen. Pouki m adikte avè l san l pa fèt pou mwen. L aprann mwen. Ok sa mwen ou kraze madanm mwen. Non janm bliye dosye sa se sou sa w rete ou pap janm edem. Ou pap janm edem vre. Depi w nan dosye sa la w pap edem. Si m te kraze Christoo kijan w tap reyaji ou menm? Monchè li ou tap gentan kraze m pap ka fè anyen. Men la se vi m pou sove. Absè a pa nan dèyè w e konsa wap wè l wi. Monchè la fon bagay pou patnè w. Kounye a wap kite m mouri e patnè w depi lontan nou fè gwo game ansanm wi. Hein kòlèg? Fon bagay pou patnè w man. Fon bagay pou patnè w. Se pa nan tenten wap pase m, se pa plon mwen. Kote m chita m disparèt frè m, m pap bay manti. Kote m chita la m fout disparèt la. M pap bay manti. Bon wè, fò m di w sa, e patnè m ou ye, m ka eseye konprann. Men afè ou kraze madanm mwen an, m pap janm padone w li. Dosye sa depi w ladan l ou pap padone m di w non. Tande, tande. Kòm ou di yon mwa, li pap plis ke yon mwa. Non, si w kite mwa pase yo di w wi, ou di li pap plis. Sa vle di, ou ka lakay la la, pandan yon mwa, pou m wè si sa w di m nan e vre. Aprè tout sa k pase yo, mwen m pa konn sa pou m kwè, sa pou m pa kwè. Wè jan w di m nan, èske m vle teste l? M pa vle nan teste, talè m al gen konsyans lanmò sou kont mwen. Wi, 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 wi. Anben, ou dakò. Non men kounye a, sa m pral di medam sa yo la? E 3 fanm ki nan kay sa yo. Men, men konn konbyen moun ki la. W ap just di ou pran yon moun pou travay monchè. Men lè ou konn zanmi w ap di. Bon kounye a kòman m pral fè alèz ou menm a 2 madanm mwen yo la? Met kamera nan kay la epi bon ou son nèg ki gen lajan. Sa w panse m se blag m ap fè? Met kamera pou siveye m. Mèsi ou panse m granmoun ki nou m te ka vin nan bon manti men. Bon kounye a la. Te bon patnè m, kounye a m pral nan zou ta pa lakay mwen, kounye a w vin jeran isi a? M jeran depi jodi a, ou wè jan m abiye menn, m jeran depi jodi a monchè oh oh. Mwen pou pandan yon mwa menn, sa pap deranje m non. Non se pou sove lavi w, sa pa tap deranje w. Men ban m di w, m pa konn kijan Christoo pral reyaji lè l aprann ou la tout bagay sa yo, donk se ou menm kòm m tande saj di w pou tounen, degaje w tounen. Men fò m di w sa, m try li plizyè fwa wi, anyen pa janm pase. Sa vle di wè. Kòm ou di m gen kesyon de lanmò nan bagay la, bon pandan w la m tou bliye Christoo a mwen. Men afè m tande w di w pa konn kijan l ap reyaji an. Talè l a vin di w fè m mete m deyò, pa konn ap ri sou nou non. Non, depi lè 2 medam yo tounen an, m pa konprann anyen non. A men prezante m yo, di m tout menm jan wi la. Men prezante m yo. M ap di yo m se jeran bò isi an pou lè yo wè m vin la pou ba m fè bagay isi an. Depi jodi a, m ap pran fonksyon. Si se yon plan pou vin lakay mwen pou vin seme latwoublay papa. Poukisa w pa met kamera de siveyans menm? Pou w siveye m pito. Ou gen dout men m di w fè yon bagay ou pa vle fè l. Èske w panse m ka vin la m fè grimas ankò menm? Talè. Bon, m pral fè w wè l, ou kraze l deja. Ashley! Li pa pale de bagay sa. Bèl wòl avè m. Li pa menm sonje si l te konn bagay konsa. Ou pa sonje monchè, sa k fèt la yon bagay ki rive m deja. Se sèl ou k konnen. Se mwen avè w ki konnen. Ashley! Papi! Madam. Ou konn mesye sa? Ya, m sonje ou te prezante m li lakay ou a wi. Ebyen, misye nan pwoblèm la, m ap ba yon zanmi yon kout men. Misye pral vin travay nan kay la tankou jeran, konprann, ouvè baryè, ouvè pòt, bagay sa yo. Ya, l ap vrèman bon paske lakou a plen fatra epi ou konnen chen m ap pete twalèt atè a. Ya. Donk, bon, MK, se Ashley. Patwon, wi. M te prezante w li deja. Wi, m sonje, m sonje. Ou konprann? Ayè depi w la bòdè, tout li voye w se ale. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, non e travay nou n ap fè. Pa gen pwoblèm. Ok, papi. Byen, se vrèman talè. Dakò, cheri. Alright. Baz, m ap oblije maltrete w nan kay la tou. Pou yo wè travay w ap travay vre. Kaka chen ladan piko. Oh! Chen sa tèlman kaka tèlman pipi ou gen bagay nan men w. Men men patnè mwen men ou pa kab di m al nan bagay kaka chen. Ou panse ou ta gen pwoblèm tap janm al fè yon mase kaka chen men. Se pa ou ki di m e jeran. Bon, wè menm mwen, m konn bouke a twalèt chen isi a. Wè pa mwen k ap bay yo non. Tout kote l pase l kaka. Mwen menm, ou ta tounen nan lòt kay la pito, men lòt kay la deja pi bagay, men sa, kay sa twò gwo, men m ap gen twòp travay pou fè. Non. Chen an tout kote. Chen. Bon, genlè menm chen fò m prezante w. Ou pa di w gon lòt fanm ankò? E, ou konn fanm sa, se li menm ki enterese. Fò m voye w la avè l wi. Non, se pa bagay. Nan pwoblèm mwen ye la menm. Se manti w ban m frè. Karina! Lòt pwoblèm mwen gen la w panse m ka. Fanm sa se yon tchèlèlè li ye papa, pa pale twòp non. Karina! Wi. Ay pase m te gentan pa ka chita sou ou. Karina, ou konn kiyès sa ye? Wi, mwen kiyès, zanmi w lan te fè m chita sou li a. Kisa w vin la fè la? Kòman w ye la? Byen. Sa k pase? Bon, misye nan ti pwoblèm la. E ou ka wè jan misye vini. Ou konprann? Misye vini la tankou yon vanipye. Sa l genyen? Misye nan pwoblèm. Misye nan pwoblèm, ou ka wè jan l vini la tankou yon vanipye. So, m ap ba l yon koudmen. Dezòmè, misye se jeran isi a. Jeran. Se konsa m ka ede. Pa gen pwoblèm, nan ka isi a te byen bezwen yon jeran. Mwen menm se yon moun lè m pral nan twalèt fò m jwenn yon moun lonje papye a ban mwen. M pa gen pwoblèm. Non, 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 non. Nan ban m di w bagay. Ou wè misye? Se evite nan kay la. Oh, jeran moun ap travay evite. Lè m di w evite a, Kerina, m konn poukisa m di w evite a. Nan ki sans? Tande, Kerina. Si w bezwen yon bagay, ou ba misye bagay la. Men w pa menm si w bezwen touche a misye. Kòm m pa bezwen, e pa yon moun menm jan avè nou wi. Menm lè se jeran. Dayè yon gason li. Kerina, m konn sa m di w la wi, se prezantasyon m t ap fè w fè tou. Antoulèka, Biko, m pa nan tout pawòl sa yo ansanm avè w. E cheri m byen kontan w ap travay la. Kòman cheri a? Ti doudou, kòman w rele? Kòman ti doudou a? On nèg jeran w ap rele l ti doudou. Kòman w rele? MK. MK misye rele. Ok, MK. Kòm mwen menm m son moun, mwen menm. Isi a mwen te ye. Sa vle di Biko gen mennaj li la, gen madanm ni la, l fè doub pakin. M gen grand sè m, ti sè m, tout la ansanm avè m. Mwen m pa gen pwoblèm ak sa. Mwen menm m son moun, lè w wè m vin la, wè m sot nan douch la, m toujou parèt la toutouni. Si w wè m toutouni, ou ka ban m yon ti sèvyèt pou m vouple. Kòm dayè e jeran w ye, jeran, ou sipoze fè tout travay. Biko, fò w pa la madanm ou, pa ka toutouni l ap pale sou moun. Bon, Kerina, ou sanlè parèt isi a? M sanlè parèt isi a? Non, men, li pa konsa. Kerina, se senp prezantasyon, se senp prezantasyon m t ap fè w fè. Ok, ban m di w grenn bagay pou m ale, Biko. Ban m di w grenn bagay pou m ale. Lè w te vin koze avè m, ou te gentan wè s on moun woy woy mwen ye. Dayè ou pa ka kite m. Sonje nou, e ou k tounen? Ou pa ka kite m. Sonje e ou k tounen. M siyen yon kontra 10 an avè w. Ban m pale a zanmi an, ban m pale a zanmi an. M te di w la, non fanm sa s on tkyèlèlè l ye. Bon, kounya se l ap bay toutouni nan kay la. Ou pral di se mwen k pwoblèm nan kounya. Ou pa w gentan kontan. Lachè fèb wi frè m. Se ou k pou pale avè l. Baz, ban m di w yon bagay. Ou wè kote m sot di e jeran w ye a, yo ka pa menm wè si jeran an fè yon jou nan travay la. Ou konprann? Afè bagay w ap di m lachè fèb la. W ap mare bra w zanmi m. An kounya pou moun nan annik rele l di l ap Zanmi m, w ap mare bagay ou konnen w konnen an. An kounya Biko w t ap viv nan yon kay yon fanm k ap mache toutouni. Ki reyaksyon w t ap genyen? Non, m ap, m pral sispann bagay sa. A men fè l, pito fè l. Ok. Gen pa gen lòt moun ankò. Donk, rele prensipal la pou mwen, silvouplè. A di kounya pou m rele Christoo menm. Tou fè l kounya, tou fè l kounya. Ou fè l pou lòt yo, tou fè l kounya paske se li menm ki. Pa vin fè deblozay la non. Non monchè, nan Si fi a pale li nève kite l nève. E ou konn nan pwoblèm li pa konn nan ki pwoblèm ou ye. Tèt frèt. Mwen m tou, mwen menm ak Christoo a, m tou pa nan anyen avè l, m tou pap tchwa li ankò. Mèt tèt frèt. Rele. Christoo! Christoo a li menm toujou yon bann bagay. Christoo! Rico! Vini non. Bon, Christoo. Men chita. Biko! Christoo chita! Chita. Bon, m pa bezwen di w kiyès ki la. Paske nou fè rankont nou plizyè fwa. Men, sèl sa m ap fè w konnen ou menm, oh, sa w gen la? Sèl sa m ap fè w konnen, apati de jodi a, misye ap nan kay la avè nou. Nan ki kay Biko? Nan kay sa. Dezòmè kay la gon jeran. Ah, pa gen sèvant. Kounye a misye tout yn pyès wi nan kay la la. Misye jeran, misye sèvant tou. M pa konprann sa w ap di la Biko. Sa vle di MK vin travay isit lan tankou jeran, moun k ap. Wi. Mwen men sèvant, kòman sèvant? Esplike w MK sa w vin fè la. Epi mwen m pa konprann w ap rele m sèvant mwen, e fanm mwen ye w ap rele m sèvant lan. Zanmi. E jeran m ye wi. Zanmi, se travay ou vin travay isi a. Pa menm wont menm. Ou panse w ap ede m Biko? Aprè tout sa w konnen MK fè m ou pran MK w vin mennen l nan kay la? Men lavi m ap chèche e ou k te konnen. Lavi w ap chèche ou pa MK. Non, ekout, mwen menm gen kè sansib. E se kè sansib ki mete m nan tout tchòbòl sa yo, fanm pasi pa. Biko. Non. Ou pwomèt mwen w ap ede m, Biko. Tande, misye nan pwoblèm. Ou konn tout sa MK fè m, ou kwè MK vin mete l la, Biko. Ou pa wè MK se plan l ap maniganse? MK gentan voye nenpòt de twa moun vin kote m pou bagay, m di m p ap tounen kounya l vin chwazi e la pou l vini, l vin jwe ak w. MK e manipile l ap manipile w, Biko pa fè sa silvouplè. Tande, m te pwopoze misye kòb pou m rezoud pwoblèm li. Misye di m non, li p ap alèz si se pa travay li travay pou kòb la. Non, ban m di w, ou pa ka kite kay la. Li pa ka kite kay la, kòman l ap kite kay la? Dayè, m pral fè w kite nou la, pou nou pale, paske m p ap dakò diskisyon nan kay la tout tan. Non, pa gen diskisyon, bon, m pa la. Ou konprann? Ou wè m cool. M prefere tounen nan peyi m, aprè tout sa MK fè m. Non, ou pa bezwen tounen nan peyi w. Antann nou a misye. Antann nou. Kòmsi ou pa konprann sakrifis m ap fè pou ou menm. Bebe, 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 bebe. Ki sakrifis li ye, MK? Ki sakrifis li ye? Ou konn tout sa w fè m, ki sakrifis li ye? Bebe. M rache ren m nan mwen, ba ou. Bebe. Kounye a kisa w bezwen la? Sa w vin fè la, MK? Bebe. Di m kisa w vin fè? On jalouzi k pran w, paske w wè m di Biko se, Biko e pa nèg mwen li ye vre. M te jis bezwen ba w pwoblèm. Biko, m pa nan anyen a Biko. M pa dòmi a Biko. M pa anyen a Biko. M pa fè anyen a Biko. Ki pwoblèm ou? Sa w gen ou pa ka kite m viv vi m? Sa w gen ou pa ka kite m viv vi m? Fò m tande w kisa? Malfektè, tankou pwazon, pongongon. Wè, m voye tout moun al pale avè w. E pa se m konsyan sa m fè yo m pa t sipoze fè yo menm. Ou wè m chwazi, m mande w padon men fò w ka konprann. Kounya, esplike m ki plan w gen kounya MK? Ki plan w? Onèt ansanm avè m, ki plan w MK? Ou pa bezwen m, ou imilye m, ou joure m. E sa k lanmou pou ou? Lè w gen yon fanm w ap maltrete l, w ap joure l, w ap imilye l devan moun, e sa k lanmou pou ou? M vin tankou yon ti sina nan je tout zanmi m yo. M ap okipe w avèk lajan m ap fè. W ap fè vakabon nan lari a. Ou te gentan renmen a Estè, ou e kolonbyen m tande w te ye. Ou te sesi, ou te sela, epi jounen jodi an ou imilye m, ou kite m kounye a ou vin nan bouda m. Tande w kisa? Ok, ban m di w. M pa gen pwoblèm ou te konn fè anpil sakrifis. Ou wè, m prefere vin travay menm kote ou t ap travay la. M pa fout bezwen ou travay menm kote avè m. M ap travay pou m bay tèt mwen manje. Dayè m pa t janm te konn manje yon goud ou. Kisa w te konn ban mwen? Kisa w te konn fè pou mwen? Èske w te konn travay? Kilòt mwen konn pri l, rad mwen, cheve m ou konn pri yo? Ou pa t konn fè yon mèrd pou mwen kounya m pa fout bezwen w m ka travay pou kont mwen. Men cheri m konprann ou se emosyon k ap pale men m konsyan m fè yon pakèt bagay ki mal men m chwazi pou m mande w padon pou n rekòmanse a zewo cheri. Sa senp pou ou mande padon. Ou vin ou manipile m ou kouche sou yon kabann, ou gen pwoblèm ren. Ah cheri, banm banm ren. Menm kòm gwo idyòt m al rache l ba ou. M te ka mouri menm. Cheri, si m pa tounen avè w m ap mouri menm. Si w pa tounen avè m w ap mouri. Bon menm si m te ka pann ou anba m t ap fè l. Ah ou prefere m mouri? Malfektè. E konsa w toujou ap di m ou renmen m nan? Ah, ok m ka. Talè. Ou te gen pwoblèm ren, ou te prèske mouri, m rache l ba ou. Kounya ou gen pwoblèm kè, kounya bò pa m nan al anba tè pou ou. Cheri, tout sa m fè yo la, se peye m ap peye yo. Paske si m pa tounen avè w, m gon mwa devan m la pou m ap pèdi lavi m. Si w pa t gen mwa pou te pèdi lavi w la, moun tankou m, ou t ap bliye egzistans sa. E pa vre cheri, bon m di w m renmen w, o o. Ou genlè pa konprann lè yon moun di l renmen w. Gade figi l non. M vin pa gen kenn respè. Ou wè tout respè m te gen pou ou, depi sa w fè m lopital la, tout ale. Ou vin pa anyen devan m. Ou pa wè kounya? Ou konn sa k pase? Mwen m p ap soti la tout tan ou pa tounen avè m. Ou pa wè kounya ou te tèlman alèz. M t ap travay ba w manje, ba w bwè, fè w fè bèl ti gason. Kounya ou pa wè jere w vin ye la. Ou pa wont? E m fè l pou ou. E pou ou wi. Pou mwen w fè l MK. Ey, fò poze w wi. Chen an sot twalèt anba wi. Se travay mwen bal travay. Chen an sot twalèt anba. M pa la m fè diskisyon avè w. Chen an sot twalèt anba Si m ka la jounen jodi an, met sa nan kran ou se pou tèt ou. Voryen, aprè tout mal ou fin fè m, kounye a ou menm ou panse w se padon k ka padone tout sa w fè m. Enben, se sa m ye la mwen menm. Ba nan kay sa w ap rete. M ap rann ou lavi enposib nan kay la. M ap bwase pwazon. Sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap peye. Kot jeran lakou isi a? MK? Oh oh. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen. M anvi konnen. Pouki m adikte avè l san. Dat m ap rele w la. Eskize m madanm. Men mwen. M sot benyen la, m santi kò mwen rèd. Pase yon ti krèm mwen silvouplè. Oh, Madanm, gwosè travay sa w mande m fè, m pa vle pou patwon an vin la pou wè. E pa travay w ap travay la? Patwon, patwon, patwon. E pa travay w ap travay? Depi w ap travay, tout sa yo mande w sipoze fè l wi. W ap pase l oubyen w p ap pase l? Fè vit, fè vit, fè vit, vit. Kijan pou m pase la madanm? W ap pase sot depi la, desann anba. Depi la wi. Talè m pa retire men w sou demwazèl la. Sa k pase la? E ban m di w, e pa jeran w ye? Retire kò w sou kabann mwen, mesye a. Sa gen la? Se yon krèm li di m pase pou li wi. Ban m di w, wè MK, li pa isit lan pou l vin pase krèm pou moun isit lan, ni pou l vin fè. MK, w ap pase krèm nan oubyen w ap tande sa l ap di a? Wi madanm, e travay mwen m ap fè mwen, m pa pral pèdi djòb mwen pou moun. MK, ki travay ou isi an? Jeran. Èske se pa baryè pou w ap fèmen, netwaye twalèt chen an anba, fèmen pòt, ouvri pòt? Ou menm sa w ye pa sèvant ou ye pa nan kizin nan ba pou rete? Nèg sa kisa? Lè m nan konvèzasyon avè l bagay sa pa konsène w. Ebyen. Si ou di l fèmen baryè a, li pa fèmen l. Ou di l antre machin ou, li pa antre l, m ap konprann ou. Men bagay pase krèm pou ou an, li pa la pou l fè sa pou ou. Ebyen talè ban mwen. Ebyen men pase krèm nan mwen. Sèvant ou m ye isit lan. Madanm o, ban m fè travay mwen tande. Ey! Sa k ap pase w la? Sa k ap pase demwazèl sa la? M pral rele l. Ki mele? An, ou, wòl ou yo di. Yo di men. Biko! Biko! Wè. Oh oh! Sa m wè la a? Sa w wè? Men travay jeran w lan. Plito jeran medam ou yo isit lan. Non, misye ap jere wi. M pa konprann. Sa misye ap fè la a? Oh oh, m pa, oh, sa pase Biko la. Sa misye ap fè la a? Men, men, patwon, ban m di w bagay. Travay ou ba l fè, ki travay ou ba l fè? E talè, ou menm, ou prese bay 24 è. Mesye, ban m sa m di a, ban m di w bagay. Lè w mete yon moun travay yon kote, ou pa, li sipoze fè travay wi. Ah, travay men l bòkis ou. Patwon, ban m ti bagay la jan li ye a. On krèm l ap pase pou mwen. Chyen an twalèt anba, m pral retire twalèt chyen an, madam nan rele m. W ap wè chyen an twalèt anba. Ou pa gen tout detay sa pou ba Biko, s on krèm. Li di m pase on krèm pou li. Mesye Kolo, pa konn sa w ap di a. Bon kote w te ye, ou pa t ka vin pase krèm nan mwen pito? Non, men se sa m ta pral di w. Si w te bezwen pase krèm konsa, ou t ap rele m. Ann ale! Patwon, e pa fòt mwen. Pase e travay m ap fè madanm nan mande. Ou ka pase pou madanm ou. Pase w nan tete kounya Biko. Men mezanmi ki pwoblèm ki gen si moun nan vin fè travay sa? Biko lè MK pase w nan tete. Gen travay ou pa la pou fè. Ou menm sa k pase w la? Ki fè, bon ki pwoblèm ou gen a MK menm ou jwenn li ap pase w ti krèm ou gentan rele l. Ah monchè, ah non. Men pa mwen non patwon. E ou menm m pa konprann ou. Mwen menm, kiyès ki ou menm nan? Biko antoulèka. M pa konprann ou menm. Ou pa konprann mwen nan kisa? Antoulèka men krèm nan vin pase l mwen pito. Vin pase l pou ou? Wi oh. Talè a si w te vle m pase l pou ou e mwen menm ou t ap rele m te la wi. M pa t deyò non. Kote w te ye? Kòman ki kote m te ye a? Depi w wè sa w te a premye dam nan. E sa w t ap di wi? Ou te a premye dam ou. Ou menm ou t ap deyo. Ti nèg la l ap travay, sa pa pwoblèm non. Ti krèm l ap pase pou mwen. Karina, fè espò tande. Fè espò m nan kisa? Fè espò tande. Biko. Lòt semèn nan e deyò m pral wè l ap siye. Sa k pou di w, nèg ki. Ou pral fè l netwaye bouboun ou tou? Wè nèg ki renmen jere plizyè fanm. Non m di w fè espò. Kounya w prale MK vin pase krèm pou ou. Yon lòt semèn men pa krèm l ap pase non, l ap sot nan, l ap sot benyen l ap vin pot sèvyèt la ban mwen. Pita m ap rele w vin fè yon lòt bagay ankò. M met kilòt sou mwen. As you fade away. MK? Kot jeran isi a menm? MK? Wi madam. M pale. Wi madam. Al pran sèvyèt. Fè sa kounya wi, m ap tann ou. Ou pral mete l la pou l mouye? Non, non, w ap ret kanpe la, w ap gade m k ap benyen. Lè m fin benyen, w alonje sèvyèt la. Ou wè dlo m rense paske talè a m pran dlo. Ou wè dlo m mouye? Wi, li mouye madam. Ou ka lonje cheve sa pou mwen, fè l konsa. Kijan pou fè l pou ou? Pou fè l konsa paske l ap mouye. Ah, ok. Mèsi. Mara vole m pa. Sa w fè nan cheve madam nan la? Fè sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sali.